Ayiti se youn nan peyi nan zile Karayib yo ki gen plis legliz. Men se nou ki pi mal. Tout lajounen gon jèn, tout lajounen gon 40 jou an Ayiti, tout lajounen gon veye de nwi, tout lajounen gon posesyon a la Vyèj. Men kisa sa ban nou? Menm moun k ap fè jèn yo, menm moun k ap fè veye yo, menm moun k ap fè karantèn yo, menm moun ki nan posesyon yo, se yo menm k ap touye frè ak sè yo. Daprè nou menm, nou panse se mesye k ak zam yo sèlman k ap touye moun ann Ayiti? Men lè w bay yon moun yon kout lang, ou bay yon manti sou yon moun, ou pa konn moun nan, w ap avili l, se menm jan ak moun k ap touye moun yo w ye. Se sa k fè peyi n pa ka chanje. Tout kamyonèt se yon Jezi. Li poko 5 è di maten, tout kote w pase nan Pòtoprens, se yon mizik Jezi. Men nou konn Jezi konsa poukisa nou pa viv byen? Nou konn Jezi konsa poukisa 2 Ayisyen pa ka ansanm nan yon travay? Ou te mèt gen 20 tan yon kote, ou pran yon Ayisyen parèy ou mete, konnen menm kote yo antre a ou menm ou prale. Oh oh! E tout pèp ki vin isi, moun nan gen travay li, li pran moun nan peyi l, m ap gade chinwa, m ap gade endyen, m ap gade afriken, m ap gade e jamayiken ki pa vle wè ayisyen, m pa vle wè yo tou non. E tout moun sa yo, tout moun sa yo, lè pèp yo vini, yo pran pèp yo mete anba vant yo. Ou menm pwòp pèp ou vini, menm fanmiy ou vini ou pè pran l wi. Tèlman moun yo dwòl wi. Moun nan pa gen dan, moun nan mazora, w ap kraze bannann pou foure nan bouch li k mazora, l ap chache mòde w ak jansiv li. Nou p ap kapab soti si nou pa chanje mantalite sa a. E se sa k fè lapriyè pa sifi. Fòk kè nou chanje. Izayi